Avo! Chen avo! Chen avo! Komisè anfas. Chen ago! Chen ago di yo chè! Eleman di yo chè! Desalin di yo chè! Premye di yo chè! Aswè a nou la pou inogirasyon premye bis Anperè Jean Jacques Dessalines nan Plato Santral. Se yon efò vodou, yon efò ayisyen. Nan pwoblèm nou ye la a jodi a fòk tout moun dakò, fò n retabli lotorite de Leta. E retabli lotorite de Leta pa ka pa pase pa lotorite de Lanperè Dessalines, papa nasyon an. Aswè a nou la pou n inogire bis sa a pou n di Anperè Desalin, li sòti vè lès apre la kanpay de lès, l ap retounen rekipere peyi a paske nou pèdi kontwòl peyi a. Desalin se papa tout Ayisyen. Chak grenn Ayisyen, kèlkeswa sa k ap rive la a, fò n di yo ke fò rantre papa a. Rantre Desalin nan peyi a pou ka gen yon sosyete ekitab kote nou tout ka alèz. Chak grenn Ayisyen gen plas yo nan sa e yo dwe fè l. Spesyalman vodou a ki gon responsablite kòm gadyen souverènte peyi sa a. Li lè pou n sispann goumen antre nou, sispann batay pou de nyezri, men ann met tèt ansanm pou n fè Ayiti. M ap fè ti moso pa m, w ap fè ti moso pa w pou n fè Ayiti sa a. Pou n retabli lotorite anperè a, fò n chita pou n afiche anperè a tout kote tou. Paske si n wont anperè a, l ap wont nou tou e n p ap rekipere libète sa ke l te vin ba nou an. Nou poko konprann enpòtans libète anperè a. Fò n chache konprann li nan tout sa l vle di. Jan n di an kreyòl, nan tout fondam natal li. Li enpòtan pou n fè sa, pou n fè travay sa a. Chen ago! Chen ago! Mwen menm se Zili Nasyonal nan AJAV, m ap sèlman raple nou, anpil fwa n deplase n al nan peyi lòt moun, sitou sou kote a, n ap gade pou n wè chak kote n pase nou wè moun ki te bay peyi sa yo te posiblite pou yo te libere, yo genyen bis yo, yo genyen yon fason kanmenm yo rann yo omaj. Nou menm nou chich nan bay moun onè, nan bay moun respè. E se youn nan premye bagay k ap toufounan nou la kòm pèp, fò n pran responsabilite nou pou nou bay anperè a sa k pou li, ba l omaj ke l merite, plase l kote l dwe plase. Nou dakò ke yo fin bote tout sa k te fèt an kuiv yo, tout sa k te bon yo. N ap fè l kounye a avèk men nou, mete enèji pa nou kòm pèp ladan l, pou tout kote n pase, tout plas piblik dwe genyen bis anperè a kanpe la pou di men papa nou, moun nou te ede bay anperè a plis respè pase nou menm Ayisyen. Li lè l tan pou n pran responsabilite nou. Awo chen ago.